Mwen se zanmi Tanou, kondisip Tanou. Zanmi Tanou? Kiyès ki ba w Tanou pou zanmi, frè m? Oh. Mwen menm ki te di w m prezante, m te prezante w Tanou pou zanmi? Hein? Èske se mwen ki te ba w Tanou pou zanmi? Bon, li lekòl, mesye. Li lekòl, frè m. Non, men sa pa gen anyen a wè. Ou pa ka zanmi l si m pa ba w otorizasyon. Apre sa, bebe, ou manje, ou bwè, tout bagay? Ya, tout bagay oke. Dakò, manman. Wi, depi m wè w kè m kontan. Enben, bebe, kòm w ap pale avèk zanmi w, ou konnen m renmen avè w, nou plen tan pou n fè ansanm, but sa ka rive se ti tan sa ou ka ba li. So, m ba w pèmisyon, m ba w 30 minit avè l, aprè pou vin kot mari w, tande bebe? Ok, m ap vini. Dakò, mi amor. Ok. Chica. Ciao. À la prochaine. Ok. Ou pa ka zanmi Tanou si m pa ba w otorizasyon. Men kòman m ta pral fè mande otorizasyon si m pa zanmi avè w, m pa rekonèt ou, mesye? Ay di si m te konn menm nimewo Tanou genyen? Jis pou konn ap swiv stati l? Donk, m pa etone paske Tanou te gentan di m ou jalou deja. Donk, ok, men sa, wè sa k pi enpòtan pou mwen la, mesye. E si w wè m pran kouraj, malgre Tanou te gentan pale m de pèsonaj lan, men m pa t janm kontre avè w fas a fas. Men se paske gen yon ijans. Se yon bagay ki trè trè enpòtan ke m vin di w la, mesye. Poko. Ou sanble avèk yon moun ki vin espyone yon moun, bagay sa yo. Ou se yon espyon, frè m? M pa konprann. Ou se yon espyon? Bon, mesye, m pa move, frè m. E sa m vin di w jodi a. Fò m rele Tanou wi. M pa ka konprann bagay sa. Non, talè ou mèt depoze telefòn. Fò m rele Tanou. Ou wè sa m pral di w la m vle w tande. Paske m pa ka konprann sa k ap fèt la. Paske m pa konnen m te bay Tanou zanmi. M prale dwat. Ou vin di m zanmi sesi sela. Frè m, Tanou an danje. Mezanmi manman hey! Sa m te di w. Pitit m sezi. Si m pa, si w pa, wi. M panse, wè, franchman m panse, dèfwa m panse se ou konn ap eksplike m kèk rèv ou gen ki poko reyalize. Ah pitit m kontan pou ou. Mezanmi, konsa nèg sa ye la? Humm. Sa m te di w. Pitit, ou nan boul grès ou. Franchman pitit mwen se foulay. Antouka cheri m nan ou nan boul grès ou. Pitit, w ap swiv mwen? E li k fè m renmen Rose konsa. Humm. Tanou? Kòman w fè konn non m? Bon, mwen se kouzen John. Mwen se kouzen John. Kòman sa, kouzen John? John pa t janm prezante m fanmi l non, li pa t janm pale m de ou non. E Tanou, se John ki voye m la. E mwen vle ou tande m atantivman, tande sa m pral di w la. Ou mèt pale wi, m ap tande w. Avan tou, paske w pa rekonèt mwen, non pa mwen se Edson. E John pale m anpil de ou. Ok. Mwen vle ou ta eseye tande John, paske tout sa John ap di w yo se verite. Ok. Tanou an danje. E m ta vle w pran sa a kè, paske Tanou vrèman, vrèman an danje. Lè w pale an danje, sa vle di kisa? Ou pa konn lè yon moun an danje, frè m. Sa vle di lavi Tanou an danje. Sa vle di se yon moun li ka ap mache la ou tande li disparèt, nenpòt bagay ka fèt. Sa vle di, m vin la jodi an pou m te ka pale avè w. M ap chache w lontan. Tanou konn di m nan ki, m konn nan ki liy ke nou rete, m konnen kanmenm fò w ta sòti. Men pa tann dat m kanpe la m ap tann ou. Mwen menm wi. Wi, paske m konn imaj lan, m ap chèche w. Poko, poko, ann serye, ann serye. De Tanou pa m nan w ap pale oubyen de yon lòt Tanou? Tanou. Ou di Tanou an danje, sesi sela, Tanou se zanmi w, kounye a w ap di m Tanou an danje. Wi, Tanou an danje, mesye. Ou fè m, ou fè m, ou mete m nan nwa la, m pa konprann sa w ap di a. M pral esplike w, w ap konprann. Gen yon mesye k ap chache Tanou. Dayè, m se, ou konnen e nan lari a m ye, m fè pati youn nan moun ke misye te chwazi pou ke m kidnape Tanou pou li. Vwala! Ou wè m ap tou rele lapolis m fè arete w la. Pitit ou, epoutan m p ap twò rete tou non. Ou konnen m ta byen renmen rete pou m ap plede ba w zen san sès wi, men ou konnen m te gentan gen pwogram pou jodi an, nou ta pral fè shopping. Ou pa te gentan di m li ban m 30 minit avan w? Pou m vin rejwenn al. Ah bon, paske nou gon ti sòti pou nou fè. Kounye a fò n al fè shopping. Mezanmi, sa vle di kounye a pa ka fè yon bon ti tan avè m. Kounye a nou sot wè menm si se prezantasyon nou t ap vin fè. Se vre men ou gentan ale granm maten sa? Bon pwoblèm sa m gen ansanm avè w lan wi. Kounye a la, lè m te selibatè ou te di mezanmi, ou pa ka al chèche yon moun met nan vi w. Kounye a lè m vin jwenn moun nan, moun nan pa ban m twòp tan, kounye a l bay pwoblèm. Fò m al jwenn nèg la tande papa. Fò m al jwenn nèg mwen pitit. Sa vle di nou chak ap fè yon wout? Non, m prale, m ap pase devan kay fi a pou m ka fè l wè m. Ou konnen tou pre l la. Wi sè m. John, M pa byen tande pale de John sa ankò. Tanou, mwen vle w tande m. Se John ki voye m kote w. Paske li di konsa ou pa vle tande li, li pale ansanm avè w, ou pa vle koute l. Mwen vle w tande m. M ap tande w wi. E se li ki voye m kote w. Paske li di m ke w toujou pase nan riyèl la la a. Kounye a m kanpe la, m di fòk mwen jwenn avè w pou m pale ansanm avè w. Petèt w a tande mwen. E gen de bagay k ap pase. John trè enkyè paske sa k ap pase yo, li vle ke w tande l. Paske nan moman sa yo, John ap pase yon move moman. Kòman sa l ap pase yon move moman? Sa l genyen? Akoz de ou menm. Akoz de ou menm. Sa k pase menm? Bon, e sa ke mwen vle di w, eseye tande John. Paske lavi w an danje. E lavi John an danje tou. Bagay sa, li tounen avè bagay sa toujou, lavi m an danje a. Tanou, gen kèk bagay ou p ap janm ka konprann. Bon, e li ki te fin fè plan l kounye a l ap vin di lavi m an danje. E patwon John ap travay ansanm avè a, se yon patwon ki danje anpil. Se poutèt sa li di w, pa soti Tanou, silvouplè, rete lakay ou. E m kwè misye ap rele w tou pou l pale ansanm avè w. Pa refize apèl li. Men se talè, depoze telefòn nan. M pa di w m ta pral kidnape l. M di w li te chwazi m. Li te chwazi m. Depi sou jan w parèt la m di tan ou pa yon bon moun. Ou se yon moun ki gentan ap chache konn tout enfòmasyon. Fò n jije sou aparans. Se pa aparans ki sa. Ou wè sa m vin di w lan? Li ka chanje la, bon, li ka sove lavi Tanou. Sa pral depann de ou menm. Kounye a lapolis dèyè w la, si m byen konprann. Si w se yon kidnapè, asireman lapolis dèyè w. Lapolis pa dèyè m, gras a Dye. Li te ka dèyè m vre wi, men kòm etan Tanou se yon moun ke m renmen anpil, mwen apresye anpil, misye te pwopoze m pou m fè yon aksyon konsa, depi an avans m gentan di m p ap ka fè l. Se poutèt sa, e ou menm ki k ap jere Tanou, m vin pale ansanm avè w pou ka pa kite Tanou pran lari pou mwen, silteplè frè m. Se sèl sa m bezwen. Non, ban m di w yon bagay. M santi w ap di yon bagay la ki trè evidan. Ou ka ban m yon ti esplikasyon de moun sa w di konsa ke ki voye w pou kidnape Tanou an? Bon, m pa konn pou ki rezon misye te mande m fè yon aksyon konsa. Misye te nan prizon ou di m? Misye te nan prizon. Ou pa bezwen fin pale ankò. Kòman ou rele ankò frè m? M rele John. John? Wi. Ok. Sa vle di, li enpòtan pou pran nimewo m, epi m ap di w nenpòt lè. Paske wè, misye. Sa vle di misye ap dèyè Tanou la. Wi. Mwen m p ap ba w manti, ou pa rekonèt mwen non, men mwen m ka foure men m nan dife pou Tanou. E mwen menm, ant m fin a misye oswa misye fin avè m. Ou wè lè w ap pale, afè kesyon w ap foure men nan dife pou Tanou an, mete bagay sa de kote. Si w bezwen m pale ansanm avè w, pale sou sijè w ap pale a. Afè w ap fè m santi ke w pi sansib pou Tanou ke mwen an, M konnen, men se mwen k nan lari a mesye, ou pa konn sa k ap pase nan lari a. Mwen menm se mwen k nan lari a, m konn bri lari a. Ou rele. Mwen ou gen dwa, bon okontrè, ba, ou wè si w wè misye ap vini, pran lòt wout frè m. Fè tout fason pou w pa kontre avèk misye, jiskaske mwen menm m konn sa m ap fè. Ok? Antouka men. E sa m t ap di w? M espere ke se pa manti w ban mwen. Byen ke sa w di a m konnen l gon pa de verite ladan l. Frajil konsa m ta vin fè blag avè l frè m. Nenpòt bagay m ap rele w. E pa bliye jou sa, ou mèt make l. L ap sinifye anpil bagay pou ou. Ok frè m. Pa gen pwoblèm, anpil respè. Mèsi pou enfòmasyon an. Pa gen pwoblèm frè m. Kisa? An sa vle di Tayson wè, wè sa m t ap di a? Men sa m t ap di a? Hein? E sa m ap di Tchika? M ap di l konsa misye gon bagay dèyè tèt li kanmenm. L ap di m konsa ke o non, fòk m chèche wè misye pou m pale avèk misye. Misye m te gentan konnen depi wè misye lage nan prizon an, misye ap leve dèyè fanmi ankò. Kisa? Nou wè bagay sa? Fò m rive lakay wi. Oubyen fò m tou pase nan komisarya, fò m depoze yon plent pou misye. Kòman sa? Bon e li menm ki t ap fè plan l plan l pou l te vini kounye a l ap vin voye moun kote m. Tanou, gen kèk bagay ou p ap janm ka konprann. Paske nan moman sa yo, John ap pase yon move moman. Kòm mwen a misye nou prèske pa wè, se pale nou pale. E li te di m ke li pral rele patwon an pou li di ke li p ap travay ansanm avè l ankò akoz de sa k pase a. Li e li konn afè li, e pa lajan li t ap jere, li te vin pran m sou plan, li te bezwen antre lakay mwen. John degaje. Dayè, John, John nan mwen. Tanou, eseye tande l. Eseye tande John. John vle pale ansanm avè w. Ouff. An palan, kòman w te di w rele ankò? E, mwen se Edson. Bon m pa rete non. Eben ok Tanou. Mèsi, bon m wè se mesaje John ou ye, di John konsa ke fè kòmsi l pat sonje si ke m te egziste. Eben ok Tanou. Mesye! Gad yon bèl grenn fanm John pèdi mesye. Jan m wè a la, genlè fanm lan pap tounen a John. E m pral gade m wè kote m wè misye la, m pale ansanm avè l. Poko cheri, m pa konprann. Kòman w chita bò kote m la, se kòmsi se de ènmi, bagay sa yo, ou pa pale ansanm avè m, sa k genyen menm, sa k pase? Kisa k pase? Pa gen anyen k pase non. Ou si ke pa gen anyen k pase, ou pa gen pwoblèm? Bon, mwen pale avè w, son tan pèdi. Li ka fè mwen, mwen m pa konprann ou menm nan dènye moman sa yo non. Dènye moman m ap pale ansanm avèk ou, m panse kòmsi ou ta pral amelyore, se pi mal ou vin pi mal. De ki sijè ou vle pale? M pa konprann. Dènye moman lè m te pale avè w la, kisa m te di w? Men cheri, tout tan nou gon seri de bagay n ap pale, chak tan, chak tan n ap pale de kisa dirèk. Èske ou wè lontan relasyon nou an te konsa? Ou pa, ou vin, ou vin yon jan, ou pa galan menm kounye a. M pa konprann ou menm non. Ou pa galan menm, ou pa fè, ou pa, ou pa ni, ou pa planifye ti sòti, nou pa shopping, ou pa mennen m al nan salon, ou pa fè anyen menm. Menm yon ti flè ou te konn ban m lontan ou pa ban m menm. M gentan wè se de flè ou te anvi pale, pa vre? Sa vle di ou serye? Ou serye avèk sa w ap fè yo? Ou serye avèk sijè sa w vin abòde avè m la? Blag m ap fè, ou kòm ou wè tout 32 dan m deyò e blag m ap fè. Poko, poko, m pa konprann. Ann serye, ann serye. Kisa w, ki, kisa k pase w menm? Kisa k pase w? E ou pou m ta mande kisa k pase w? Non men cheri, se ou menm. Paske den kou m wè w rete konsa w chanje, se kòmsi se pa moun sa m te konnen an. Yo kouzen, pale avè m. Ou pale a Tanou pou mwen menn? Bon, kouzen, e, m pale ansanm avèk Tanou jan ke ou te di m nan. Kote w kontre avè l? Kote ou te di m ke m te ka jwenn li anba a. Ya, m konnen li toujou e tou pre lakay li a. Ya, ya, nou pale. Men kouzen, fason ke m wè Tanou pale, e m pa panse ke l ap retounen ansanm avè w non. Kisa l di w? Bon, repons ke li ban mwen, li di m ou se menm ansanm avè mwen, se menm nou menm lan. Tanou rayi m vre menn. Bon. E ou te di ke ou gen 2 opsyon. Se swa ou rele patwon an, oubyen ou rele tonton an. Sa w fè? M fè tou 2. E kòman sa ye? Monchè, m te rele patwon an. M pa jwenn misye, m voye yon voice pou li, li gentan tande l. Otomatikman li tande l, m gentan konnen lavi m an danje. Ok. E kisa w panse fè? Yo, nan menm liy m konn souvan konnen ke tonton an ka pase m al tann misye, m di misye tout bagay. E sa k pi enpòtan m di misye pa kite Tanou sòti pou kò l. Oswa pa kite Tanou sòti. Bon, si m te ka kite Tanou nan kay nèt, li t ap bon. Ok, ok. Misye tande m, e misye menm ban m nimewo l. M pa konnen si l ap fè. Men sa k pi enpòtan menm, m fè pati pa m nan menm. Ya, ya, ou fè pati pa w la, ou fè tout sa ou te sipoze fè. Men, men tan sa p ap rive menm? Hein? Tan sa p ap rive menm? Depi kilè ou sonje ou fè m, ou fè m yon ti sipriz, ti bagay sa yo? Menm si w t avèk zanmi m nan la gade, e bèl bagay k ap fèt maten, midi e swa wi. Ti menajè la ap di m sa m panse se bagay kòmsi li t ap pale voye monte paske sa fè yon bon tan li pa t gen moun nan vi l. Gade, li di m chak vire tounen depi l wè ansanm avèk menaj li a se kado k ap tonbe. Men talè la vrèman vre li rele menaj li a pou l ka prezante m li, li vin ak yon pil flè pou li. Byen santi bon, byen nòmal. L ap gade m, l ap gade m. Wè, franchman, ou konnen, padon si m di w sa, ou pa vo lapèn pou m nan kanpe pale ansanm avè w non. Ou pa vo lapèn pou m reponn ou de sijè sa w vin trete avè m la non. E sa w vin pou di? Ok, sa vle di w tounen avèk bagay zanmi w sa ankò? Lefèke mennaj li ap ba l flè, sa k pou di se pa sèl flè a mennaj li ka ofri l? Se sèl flè mennaj li ka ofri l. Sa k pou di w mennaj sa k ap ba l flè a tou, se yon bagay serye l ap fè. Paske nou menm fanm nou gen sa kòm pwoblèm. Nou toujou, nou pa janm konn sa k priyorite nou. Nenpòt sa nou moun ap fè, yon fwa moun nan, moun ki nan vi nou an pa fè li te gentan pa bon pou sa. M pa di w pa bon non. Fòk ou pran egzanp nan sa k bon. Oh. M pran egzanp nan sa k bon. Fòk kopye, fòk nou aprann kopye sa k bon. L'amour c'est un thème philosophique. Chaque personne exprime son amour de manière différente. Fòk ou konnen sa. Chak moman nan lavi a gon kesyon de priyorite. Hein? Anben kounye a la, si misye, si mennaj ou a vin di w konsa mennaj li achte yon jet privé ba li, w ap vin kole nan kò m m achte l ba ou tou? Pandansetan w konnen m pa kapab kounye a. W ap voye m mal vòlè? M t ap pale w de jet, sa se yon bagay ki nètman diferan. Non, men se la enfliyans lan kòmanse. La enfliyans lan kòmanse. On ti flè ou pa ka achte? Men non, ou kòmanse nan flè. M te mande w jet. Ou kòmanse nan flè. Mentnan lòt semèn ou pral di m konsa, pou m achte yon chato bò lanmè pou ou, w ap mande m pou m achte yon yat pou ou jan ou di l lan. Se sa w pral mande pou m achte pou ou. Lè w tande mennaj li achte l pou li tou. Ou pral kole nan kò m pou m fè l? Nou menm Ayisyen nou gen sa pou defo, nou pa renmen lè moun sensè ansanm avèk nou. Ok. E apre sa, sa w panse fè menm? Pase ou di depi bòs la konnen, lavi w an danje, e sa w ap fè menm? Yo, m panse ke youn nan rezon ki te ka fè mwen di se a pa lòt ke Tanou. Men Tanou gentan pap ban m chans. Paske m gentan santi l pap, Tanou pap padone m. Men m gentan fè l konnen e èske l tande si w santi li kwè nan sa w di an menm? E se pou kwè li kwè nan sa m di l lan pase li di m ke li bloke w. Li di m li bloke w. M di pou l debloke w, pou pale ansanm avè l, men li pa ban m yon, li pa ban m yon bon repons. Yo, pa gen le chwa men m ap kite zòn nan. E kote w prale kouzen? M ap mache, kote kè m mennen m m ap rete menm. M gon bagay k ap wonje m, m di w sa kounya la ou chita la w ap vin di m vye koze. Èske w si ke sa ap wonje w? Non, sa p ap wonje w. C'est une influence. Yo just enfliyanse w avèk yon bagay ki pa menm gen valè. Timoun piti, li pa gen valè. Fòk ou di sa vre wi. Fòk ou di sa vre. Moun nan chita la, ou di moun nan ou. Lè fini moun pa konn mande moun bagay sa yo. Epi, pa bliye, 2 dènye fwa nou rankontre n ap pale la, se de bagay sa w ap pale ansanm avè m. Antouka, ou konn sa k pase? Ou wè nan moman m tèlman gen bagay pou m regle, lè w gen bagay ki plis enpòtan pou w pale avè m, w a vin pale avè m, oke? Ba li. Moun nan chita la fò pale maten midi swa menm yon ti flè li pa ka fè li pa ka fè w kado. Vye gwo po soulye, gwo gwo po gwo soulye sa yo konn di yon bagay ki pa fò byen gentan ee filiyè sesi sesi sela. Chita la maten midi swa ee gade Vava, gade Vava. Vava te te sanble yon ansyen moun. Li tèlman ap byen viv lanmou kè l tèlman kontan. Mennaj li tèlman ap byen pran swen l maten midi e swa gad kouman l vin rajeni.